Mesye, gad yon chalè. Gason, nè boule menm. Chalè sa, pa nenpòt chalè non baz. Chalè a pa senp, chalè a pa senp. Non, si Bondye, wè, si Bondye tè a l ap mande nou, prefere l desann, mande nou tè a menm. Ke l lage yon solèy nan kò nou konsa menm. K ap boukannen nou. An pasan, a mande nou nan match la dimanch la. Ah, bon nèg pa gen kòb men, ki bagay match la konn ap vin di nèg ale la? Misye genlè pa nan mond la non menm. Ah, chè men. Bon nèg pa gen kòb. W ap pale men. Pa gen kòb nan peyi a non. Yo, mwen m prale kanmenm, mwen pa. Kounya la, kou nou panse m pral gen kòb, ou panse kounya se nan match m prale? Enben brother, nou pèdi. Ban m ba w. Lè m rive nan match la patnè m, m wè dènye tèt fanm. Frè m. Bon, se nòmal. Di anba. Mwen menm, lè w di m nou pèdi a, mwen m panse jwe n t ap jwe, mwen menm. Ki bagay ye? Misye toujou blag li menm. Ah, pa bay blag mwen menm. Lè m ap pale bò se misye toujou ap ranse baz. Misye toujou renmen kontre avèk anpil bèl fanm vre wi baz. Tande, fanm nan tèlman bèl anne. Men, sa k fè m pa vle rive sou fanm nan, m konn mari fanm nan. Mari fanm nan yon danje li ye patnè. Sa w pè a? Men misye ap pale de danje. Sa w pè a? Nou pa danje nou menm? Renmen pou pa t renmen l tande baz. Men nèg sa yo pi danje ke nou. Ah, monchè. Depi w renmen fanm nan baz, pa gen bagay danje. Mesye, si m pa t konn mari fanm sa yon danje li ye anne m pap ba w manti, m t ap rive kanmenm. Malgre m pa t twò kòrèk pou m te debake, men m t ap debake kanmenm. Konn sa ki gen la kounye a? Konnen m te yon ti jan kraze men lè m nan match la. Ki bagay kraze sa mwen? E m toujou wè misye konn dope men byen fre bagay sa yo. Yo! Lè m di w m te kraze a men, sa vle di m te ka abiye pou 5000 dola, fanm nan abiye pou 15000. Se sa k fè m pa met blaze devan. E pawòl, pawòl ki konte tande papa. Pawòl ki konte. Depi w gen pawòl bagay sa yo w ap met bagay atè. Yo, Ou pase wi frè. Tande, wè mari fanm sa ba, li pa manman anyen frèt. M te gentan pale a fanm nan patnè. Epi e tande m tande makak m ap pran. Non men ki bagay sa misye ap di la menn? Yo, gad yon bèl fanm k ap vin la menn. Manzè rèd wi baz. Ane, e chans se pa fanm m te di w m kwaze sou tèren an. Sa gen li konsa? Manzè nòmal monchè. Apa l met koulè? E li menm, e li menm. E li menm wi papa. Monchè, mesye, m pa konn pou nou menm. M pa konn pou nou non, men mwen, fò m genyen l. Fò m gen fanm sa. Monchè. Menm lè l gen mari, fò m genyen l. Se wè li pa mari l la ka tire w. Ah, pa tire sa w ap pale la. Genlè zòrèy sa e pa pou tande yo ba ou. Poze, poze mesye. Chapo ba, chapo ba. Poze mesye, poze. Yo, men sa w pa sou yo menm. Poze. Poze. Eskize, demwazèl, demwazèl, silvouplè, ou kapab ban m 2 minit? 2 minit. Ya. Bonswa. Salut. Ok, m felisite w pou jantiyès ou, wi. Men èske ou kapab jis pran ti soti nan solèy la, jis pou m kapab pale sa kòmsi m vle di w la, pou m kapab, silvouplè. Fè ti kanpe la. Bon, m panse l enpòtan pou m prezante m avan, jis pou m kapab konnen lòt. Mwen se Mastervis. M pa konnen si w kapab sede m non. Deji. Ok, so m felisite sa wi. E ou konnen depi lè w ap vini anwo a, m wè w ap vini an, ou konnen ou vrèman enterese m, ou vibre anndan mwen. So m panse l ap enpòtan e m kwè tou l ap enpòtan jis pou m posede w. Paske ou vrèman enterese m nan moman an. Fin pale? Sonje te mande m 2 minit. Talè, m ta te di yon pawòl talè a. Ou ta renmen genyen m? Kè m fè m mal pou ou wi. Ou genlè pa tande pale kiyès ki mari m. Antouka kòm mwen trè jèn, fè nouvèl tande, paske l ap bon pou ou. Wi, ou pale yon bagay la ki vrèman enpòtan. Mari, pandansetan l enpòtan, konsa tou l pa enpòtan. Paske se lanmou, cheri. Lanmou se yon bagay ki pi fò. Wè, se yon bagay ki kosmik. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke si toutfwa mwen di w ke m renmen w, mari w la, m pa kwè sa kòmsi kapab yon pwoblèm nan relasyon sa nou pral jere an, ok, parapò de mari w la. Ou pa bezwen kòmsi twò bay tèt ou pwoblèm pou sa, paske ou vrèman enterese m. Ou vrèman enterese m. Gen yon se sa ki enpòtan pou mwen nan moman. Sa vle di ke m vle kòmsi ou jere sa pou mwen. Yow, 2 minit la rive wi la. Se vre m konnen sa k rele lanmou an. Men si w wè sa baz, lanmou voye w move kote wi. Lanmou voye w move kote. Paske w wè mari m, li pa manje anyen, anyen, anyen frèt. Ou ka wè lè m te pase talè an, m wè nou m pa di nou bonswa. Men si w moun, depi m sòti ou mèt di kò m, m pa ka sòti, li mete yon GPS sou mwen. Sa vle di tout kote m ye l konnen. Ou wè sa pou l vin jwenn ou la. Paske si l vin jwenn mwen ap pale avè w la, deblozay ka fèt. Ou ka viktim sou konsyans mwen. M pa vle sa. M prefere kite w ale epi kite m al nan wout mwen. Ande, a pa tann dat sa misye ap pale toujou? Yè la bon papa. Li gen dwa bon, men li pa ka dirije fanm nan. Sa w di la menm? Pale. Pale. Misye ka bon. Si se ou ki t ap fè mawozo. A pa kounye a. Ou regrèt mawozo. Kiyès ki regrèt la? Ou menm. Wi frè m. Fanm nan e wout lakay misye li pran la wi. A pa nèg, a pa, a misye ap desann avè fanm nan non. Panche bon. Se ou ki t ap fè kaka. Ou wè fanm? Ou wè fanm? Mezanmi. Mezanmi panche mouri. Anne panche mouri. Anne, m pap gen kè pou krim sa fèt devan m non menn. Sa m ap fè? M jis pa vle di w anyen, e paske m konnen ke ou pral mouri. Sa ke ki enterese m nan ou poko di m non, paske w ap pale de mari w, mari w, mari w, mari w, pa di m anyen. Oh, sa gen la, poze. Se yon enfòmasyon l ap. Enfòmasyon. E kisa? Son enfòmasyon. Ou konnen ou pa konn ak kiyès w ap pale. Oh shit! Oh shit! Ou kisa? Ou pa konn moun, ou pa fè nouvèl? Son enfòmasyon l ap mande wi. Enfòmasyon kisa? E pou ensan men gen yon la, m gen yon pou bay enfòmasyon. Men li ka ap jis mande mwen enfòmasyon, men ki pwoblèm ki gen nan sa? Li ka kisa? Li ka. Mache m pral montre, m pral montre w. Mache. Se te danje vre. Mache devan. Apa misye ap tounen? Mete m papa.